Jodi a, se yon jou espesyal pou n montre lemonn antye kòman pèp ayisyen an pran responsablite l. Lefètke yo anpeche reprezantan Pétion yo, reprezantan Boyer yo vin pale isi a, yo deside se nou pitit Desalin yo ki pou pale isi a. Sa vle di tou, pèp ayisyen p ap kanpe nan wout. Yo deside yo fè yon lòt revolisyon. Revolisyon sa a, se pou yo lage yo. Pèp ayisyen an, yo kontan paske nou t al di ayibobo nan peyi Venezyela. Al pueblo haitiano dice no al bloqueo es contra el pueblo venezolano. Tenemos que luchar contra este embargo injusto. Iremos hasta la victoria siempre el pueblo. Jodi a, nou dwe solidè avèk Venezyela. Wi, se frè nou. E se sa nou t al fè nan peyi Venezyela pou n te fè yon deklarasyon nan non nou pèp ayisyen, pou n te di nou kondane lè pouvwa an plas lan t al vote kont pèp Venezyela a. Pèp ayisyen, nou pa konnen sa n pral peye pou sa, men nou poze aksyon sa a. Yon lòt fwa ankò, pèp ayisyen, nou deside pou n pa kanpe nan wout. Jodi a, m satisfè wi, m satisfè anpil. Foli moun nou wè ki soti nan lari a. Pèp ayisyen, jodi a, n ap pran yon lòt endepandans pou n libere tèt nou anba enjerans, pou n libere tèt nou anba sistèm ekonomik ki la a, pou n libere tèt nou. Daprè sa m fè nou, pou n pa kontinye viv konsa, fòk nou libere tèt nou.